Hello hello, m espere ou menm k ap gade videyo sa ou anfòm e m ap di w byenvini sou chanèl la. Nan videyo jodi a, m vin montre nou 10 bagay mwen achte, 10 pwodui mwen achte sou Amazon e ke m valide a 100% e ke m pa regrèt ditou, ditou ke m achte yo. Nou konnen achte sou entènèt se yon bagay ki vrèman riske paske lè w al achte nan magazen an, ou gen posibilite pou w wè pwodui a, pou manyen pwodui a, pou vire l, pou tounen l, pou mezire l. Si l pa bon, si w pa renmen l, ou just depoze l. Alòske lè se sou entènèt w ap achte, ou sèlman ka jwenn yon foto de pwodui a. Donk ou pa ka manyen l, ou pa ka mezire l, ou pa menm si de koulè a egzakteman. Donk se yon gwo risk ou pran lè ou achte bagay sou entènèt. Se sa k fè gen de lè sa nou achte a se pa janm li ditou ki vin jwenn nou. Mwen menm sa rive m plizyè fwa malgre m gen astuce pa m. E astuce pa m kòmsi pou sa pa rive m twò souvan se toujou gade review ki genyen sou pwodui a. Toujou gade kisa moun ki achte l deja yo di sou li. Èske l gen bad review? Èske l gen bon review? Sitou foto. Depi yon pwodui pa gen foto nan review, m p ap achte l. E sitou m ap eseye wè kòmsi ki si l gen vye kòmantè e ke m vle l kanmenm, m ap eseye wè kisa yo di nan vye kòmantè yo. Epi ki kantite vye kòmantè yo ye pa rapò a bon kòmantè yo. M eseye gade tou sa ki ekri nan vye kòmantè yo. Paske gen de moun se jis kòmsi maladrès yo ki fè yo pa ka sèvi avèk pwodui a epi yo vin kale machann nan. Gen moun tou se kòmsi se sa yo repwoche pwodui a li vrèman banal. Donk ou ka ranje l oubyen ou ka reziye w avè l. Brèf, se astuce pa m kòmsi pou m achte pwodui sou entènèt, kòmsi pou m konnen egzakteman kisa k ap vin jwenn mwen an. Men malgre tou, m konn pran nan pyèj. M konn pran, m panse m ap fè yon lòt videyo pou m montre nou kòmsi ki pwodui mwen achte epi sa mwen te espere epi tou sa ki vin jwenn mwen. Brèf, m pale twòp. An nou kòmanse. Premye pwodui ke mwen achte e ke m vrèman, vrèman satisfè de li se limyè sa n ap gade m ap fè videyo a la. Nou ka wè sa li ban m yon bèl ti ten, so m vrèman, vrèman satisfè de li paske anvan m te konn fè videyo, m te fek fek kòmanse chanèl la, m te rete yon kote ki te gen yon gwo teras, donk yon gwo espas kòmsi ki pa kouvri, donk ki byen eklere, ki te gen limyè natirèl, donk m pa t twò bezwen gen limyè. Men depi lè m vini USA, mwen kòmsi se anndan kay sèlman mwen rete, donk m te oblije gen limyè. Paske se anndan kay sèlman mwen fè videyo yo, m pa fè videyo nan lari, bagay sa yo. Donk m te oblije achte limyè lan. O debi m te konn fè l san limyè lan. Pa t bon ditou. Anfèt, m te gen yon ti limyè ki pi piti, sa se yon 18 pous. M te gen yon ti piti ki te 6 pous. Donk li pa t vrèman fè gran bagay. Donk m te oblije achte limyè sa. E m vrèman satisfè de li paske li bay imaj mwen yo yon lòt level. Dezyèm bagay mwen achte e ke m vrèman, vrèman, vrèman satisfè de li, se 2 ti bifèt sa yo. 2 ti bifèt sa yo, o debi m t achte yo, se te pou m te mete sou kote, baby. Se pou m te mete 2 sou kote kabann mwen an, paske m t achte kabann nan san bifèt, san anyen, m te just achte kabann nan konsa, paske chanm mwen an pa gwo, donk m pa t ap ka achte chanm nan konplè. Donk m te achte kabann nan pou kont li, apre sa m di m ap achte 2 ti bifèt, m mete bò kote l, epi dikou m al chèche 2 ti bifèt blan sou, pa sou Instagram, sou Amazon, epi m te jwenn 2 ti bifèt sa yo. M te jis pran yo paske yo te bèl, yo bèl, epi tou yo vrèman cute anndan chanm nan. M te jis pran yo kòmsi pou m mete ti bagay mwen, bagay sa yo. Brèf, kounye a m mete rad ladan yo paske m gen 2 timoun. So, tank m gen ranjman, se tank li pi bon pou mwen. Donk, m mete rad ladan yo. E yo vrèman, vrèman itil mwen paske jan nou wè a, m mete televizyon m sou li. Donk, yo fè chanm nan byen bèl. M pa regrèt m te achte yo. An palan de ranjman, twazyèm bagay ke mwen achte e ke m pa regrèt ditou, ditou, ditou. E se youn nan bagay kòmsi lè m t ap achte l, m te vrèman apreyande l. M di, kèt! Èske se pa yon bagay poupe k ap vin jwenn mwen an? Èske m ap satisfè vrèman de sa k ap vin jwenn mwen an? Men lè m te wè l la, m te di, fò m gen sa kanmenm. Paske m te gen yon pil bagay, tiwa yo, jan nou wè a, yo piti, donk yo pa t ap ka pran tout sa, tout sa m genyen. E m pa ka dispoze yo kòmsi avèk timoun m genyen yo, m pa ka kòmsi dispoze yo twò, twò sou lamen, bagay sa yo, paske y ap gaye yo. Malgre kote yo ye a, yo still gaye yo, men m pa gen pwoblèm, e m toujou ranje yo, men si m te mete yo kòmsi, wi, si m ap pale w mal menm. Si m te mete yo kòmsi sou bifèt la konsa, li pa t ap bon pou mwen. Donk, lè m te jwenn de ti ranjman sa yo pou m kwoke nan pòt la, chans pou mwen ankò paske ou pa bezwen pèse. Ou ka pèse mi pou mete yo, men yo vin avèk de kwòk kòmsi ou ka kwoke yo nan pòt la, tankou. Brèf, nou wè sa m vle di a, e yo vrèman itil mwen. Donk, m mete bagay cheve m ladan yo, m mete bagay po m ladan yo. Donk, m vrèman ranje, epi lòt la, m mete diaper, m mete dra timoun yo ladan, m mete wipes, m mete sèvyèt, kòmsi tout bagay kòmsi yo sèvi chak jou, kòmsi yo sèvi o kotidyen ke m pa bezwen sere lwen. M mete yo ladan e yo vrèman, vrèman itil mwen. Paske lè w deyò ou pa wè yo, epi lè w anndan, yo parèt byen bèl, yo pa deranje chanm nan. E m jwenn, m kòmsi mwen, kòman m ta ka di sa, m pwofite de tout espas chanm nan genyen. Brèf, an palan de ranjman ankò, m gon twazyèm ranjman ke m achte e ke m vrèman, vrèman, vrèman trè satisfè de li, se box yo. Box sa yo n ap gade la. M te achte 6 ladan l. M achte 6 ladan l, m mete rad ladan yo. Kòmsi rad nou mete chak jou ki pa oblije ale nan klozèt oubyen ki pa oblije sere. M mete yo ladan l epi m just foure yo anba kabann nan. Donk, jan m di nou an, mwen eseye kòmsi pwofite de tout espas chanm nan gen ladan l paske li pa gwo, donk m oblije kòmsi ap eseye pwofite de tout espas li gen ladan. Donk, m te achte box sa yo, m te jis achte yo, m di, a, m ap mete rad ladan yo, men m pa t panse kòmsi a kèl pwen yo t ap itil mwen, kòmsi a kèl pwen m pa t ap ka pase m de yo. E sa m renmen nan box yo, kòmsi yo pa sèk, kòmsi plastik la pa sèk, kòmsi depi w mete yon seri bagay ladan li vin lou e ke li kase. Non, li vrèman trè, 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 e m pa t menm peye yo chè. Yo vrèman trè, trè, trè solid. M bwè solid la. Yo vrèman trè solid e sitou m pa t menm peye yo chè. E ou ka achte yo pou nenpòt lòt bagay, ou ka achte yo pou mete nan atelye. Mwen, m achte 6 lan, m gen youn m mete nan kwizin nan. Donk, lòt 5 lan, m just kite yo nan chanm nan, m mete rad ladan yo. Donk, ou ka fè anpil bagay ladan. Moun ki gen atelye ka achte pou mete pyès, pou mete penso, pou mete, brèf, ou ka ranje nenpòt sa w vle ladan. Senkyèm bagay mwen achte e ke m vrèman satisfè de li, se ti kabann sa n ap gade la. Anfèt, se youn nan bagay tou m te trè, trè, trè apreyande lè m t ap achte l. Paske m te di, petèt ke se yon kabann poupe, kòmsi gwo poupe yo, yo pral voye ban mwen, ou di mwens yon ti bagay pou dekorasyon, bagay sa yo, brèf. Nan moman an, m te ansent gwo vant, donk m pa t ka twò, twò, twò deplase. M te oblije achte kabann nan online. So, m te deside pran risk la. Epi vrèman vre, lè l vini, donk li vini tou demonte, se mwen menm ki chita, ki monte tout kabann nan pou kont mwen. Ya, m son bricolez. Donk, sa pa t twò, twò difisil pou m te monte kabann nan pou kont mwen. E m vrèman satisfè. Nou wè jan li mini yo anndan chanm nan. Epi koulè a ankò ale avèk tout rès espas la. Brèf, m vrèman satisfè de kabann nan. E li, kòmsi li pafè. Kòmsi se pou premye ti fi m nan m t achte l ki gen 3 zan kounye a. Donk, gwosè a pafè. Epi li rantre nan chanm nan byen fasil. Donk, li pa gwo, li pa piti. Epi li, brèf, nou wè jan li ye, li byen, byen, byen pwòp. Epi sizyèm bagay mwen te achte ankò ki gen rapò avèk bagay elektwomenaje, èske m ka di sa konsa? Brèf, nou konprann. Se kòmsi se je bòl sa n ap gade a. Anfèt, nou gen dwa di, bon, ce sont juste des bols. Ce sont juste des bols. Men pou mwen, ce ne sont pas juste que des bols paske m ka mete yo anba fou. Yep. E sitou kòmsi lè w alinye bèl ti bòl sa yo nan kwizin ou, epi kwizin nan kòmsi gen flè natirèl ladan l k ap ponpe sant, epi bèl ti bòl sa yo nan kwizin nan. Brèf, yo leve figi kwizin nan, yo bay kwizin nan yon lòt koulè. E mwen menm m renmen sa. M renmen sa. Donk, m renmen kòmsi lè kwizin mwen bèl. Bon, si nou pa t konn sa, nou tou konn sa. Pyès m prefere nan yon kay se kwizin nan. Pa paske m renmen manje non, men paske m renmen fè manje. M renmen kòmsi lè kwizin nan gen tout aparèy li ladan l. Brèf, brèf, e kwizin nan m pi renmen. Nou tout te ka panse se chanm m pi renmen, men non, se kwizin nan m pi renmen. Wi, m renmen bòl sa yo, jan m t ap di nou an, paske m ka mete yo anba fou. Donk, kòmsi si m ap fè yon manje, m pa vle fè anpil, kòmsi pou m kite l dòmi, ni tou m pa vle fè yon ti kal, kòmsi pou m pa satisfè. Gwosè bòl sa yo ideyal, paske m konn fè cupcake ladan yo, m konn fè brownie ladan yo, m konn fè tart ladan yo, pou mwen sèlman. Donk, yo vrèman, vrèman trè itil mwen. M pa t panse sa, m te jis achte yo kòmsi pou m te fè, kòmsi lè m ap fè videyo kwizin, pou m gen kòmsi de bagay ki pa depareye, pou m gen de bòl ki pa depareye, bagay sa yo ki sanble, bagay sa yo. Brèf, lè m vin ap sèvi avè yo o kotidyen, m vin wè, m te byen fèt achte yo, m pa regrèt ditou. E m ba yo 10 sur 10. Brèf, kounye a nou pral pase nan pwodui bote ke mwen achte e ke m vrèman, vrèman, vrèman satisfè de yo. Premye bagay ke mwen achte, de pwodui bote e ke m vrèman satisfè de li, se jèl lalwa sa. M pa konn si nou ap wè l byen. Men ni. Anfèt, m te bezwen lalwa pou m mete nan cheve m, pou m pase sou po m. Paske lè m te ansent lan, m te kòmanse gen mak pitit. E ke m te bezwen lalwa avèk lwil kokoye pou m melanje, pou m mete sou po m. Epi m pa t vle kòmsi chak detanzantan pou m ap al nan makèt la, pou m ap achte yon pat lalwa, pou m ap vin blende l, m te twouve se twòp bagay. Donk, m t ap eseye chèche yon jèl lalwa ki pa a 100%, men kòmsi ki gen, ok, m t ap eseye chèche yon trè bon, trè bon, trè bon jèl lalwa. Epi, lè m gade review, m gade, m chèche sou entènèt ki pi bon jèl lalwa ki genyen, m tonbe sou sa. Epi, lè m al gade review yo vre, li pa gen bad review ditou. Epi tout moun ki kòmsi ki fè kòmantè sou li yo, se bon kòmantè y ap di m, gen moun ki di yo y ap sèvi avè l depi 5 an, gen moun ki di, brèf, tout sa m jwenn sou li se bon kòmantè. Epi vrèman vre, m deside achte l. E m renmen l, m renmen l amò paske li, wè li gen 99% lalwa ladan l. Donk se vrèman pur lalwa. M te di, moun sa yo tèlman bay manti, donk m pa kwè. M vin kwè ke se, li gen 99% lalwa ladan l vre, paske gon nonb de tan l fè, premyèman, avèk sezon li chanje koulè, menm jan avèk lalwa. Gen de lè kòmsi li vin pi fonse, gen de lè li vin pi klè, sa depann de sezon an. Epi li kòmsi depi l fon nonb de tan li ret ouvè, kòmsi li pran lè, li vin gen sant, menm jan avèk bon lwil, kòmsi bon jèl lalwa lè w fè l pou kont ou, ou blende la, kòmsi gon nonb de tan li rete, li vin kòmsi sant lalwa vin monte ladan l. Donk li menm jan, se sa k fè m sur, se sa k fè m kwè ladan l a 100%, ke se pur jèl lalwa ki ladan l. E vrèman li trè bon, m mete l nan cheve m, m mete l nan cheve timoun yo, m pase l sou po m. E li vrèman, vrèman trè bon. Donk, an palan de pwodui po, uityèm pwodui, setyèm, uityèm, brèf, m pèdi. Uityèm pwodui ke mwen achte, se pou po m ankò, se pomad sa. Se pomad sa, kòmsi pou retire, li pa byen parèt, vwala. Vwala, kòmsi pou retire mak pitit, paske w konnen m te ansent e ke mak pitit yo te kòmanse leve sou mwen, m di, Epi gon zanmi m vrèman vre, kòmsi lè m ap pale sa, epi li konseye m li, paske li te konn sèvi avè l pou retire kòmsi mak marengwen sou po l. Epi, oh, merci ma chérie pendant ce temps, merci ma chérie pour l'astuce. Donk, m te al eseye l, donk mwen achte l vrèman vre, li travay a 100%, a 100%. Ou wè kounye a m ap pale avè w la, m akouche, m pa gen, anfèt, m pa di m pa gen yon grenn mak pitit sou mwen non, men yo kòmsi yo pa parèt. Kòmsi ou konn wè lè w gen mak pitit, e sitou moun nwa tankou m yo, yo parèt tou nwa, yo gwo epi yo parèt tou nwa. Avèk sa, m pase l prèske, kòmsi m pase l kòm krèm sou po m, tout pandan m ansent lan, kòmsi depi m fin benyen oubyen m sèvi avè l kòm krèm sou po m. M mete jèl lalwa a ladan l, m mete lwil kokoye ladan l, epi m jis brase yo, epi m pase l sou po m tankou krèm, epi m vin pa, kòmsi mak pitit yo vin pa parèt ditou, ditou, ditou. Donk, se youn nan pwodui m vrèman, vrèman satisfè de li. E m tou sèvi avè l kòmsi chak lè l fini m toujou achte l, ni li menm, ni jèl lalwa. Chak lè yo fini m toujou achte yo. Nevyèm pwodui ke mwen achte e ke m vrèman trè, trè satisfè de li, se youn nan pwodui m achte ke m pi renmen, se yon kit pou fè zong an jèl. Ya, se yon kit pou fè zong an jèl pou debitan. Mwen menm, m pa t, kòmsi m te konn fè zong, men pa de manyè pwofesyonèl. Donk se jis, m te konn jis kole fo zong, limen, epi m mete kitèks. Men kòmsi avèk, m vin pa twò ka soti akoz de konfinman 1, akoz de 2 timoun yo ke m pa gen moun ansanm avè m pou m ta kite yo chak jou pou m ap soti. Sitou pou m ap soti pou m al fè zong. So, li t ap parèt bizar pou m kite timoun yo nan men moun, ke pou m al fè zong. M pa t ap alèz, brèf. M pa t ap alèz, donk, m te oblije ap chèche altènatif paske an menm tan tou, m pa ta ka rete avèk zong mwen tou lèd, san fèt, bagay sa yo. Ok, so, m te achte yon kit zong, pou fè zong an jèl avèk tout, anfèt, men kit la, m pale twòp, so, fò m montre nou li anvan, donk, men kit la, nou wè li, li vini konsa, donk, m toujou kite l nan bwat la, paske, jan m di nou, m ap eseye amenaje espas la, donk, olye m mete yo yon kote pou y ap gaye, bay, brèf, m tou kite yo nan bwat la, epi m jis foure l nan yon kwen, oubyen m mete l yon lòt kote. M ap montre nou sa ki nan bwat la. Oh, m tou fè yon unboxing pou nou. Ya. Vwala. Men kòman li ye. Ok, li gen 6 cutex an jèl ladan yo. E 6, 2, 4, m pa konn konte, 8. Ok, li gen 8, 8 cutex sa yo ladan yo. Donk, nou wè kòmsi se pa gwo cutex yo ye, paske se jèl yo ye, donk, yo p ap janm sòti. Yo ka fè 2, 3 mwa nan men w, yo p ap janm sòti, donk, ou pa oblije gon gwo, ou pa oblije gon gwo flakon tankou lòt yo. Yeah, sa son ti mov fonse. Donk, li vini avèk 6, li vini avèk 6 cutex, m te byen di talè a. Li vini avèk 6 cutex, epi yon top coat, epi yon baz. Ok. Top coat la, se kòmsi sa pou mete sou cutex la, lè w fin mete l la. Epi li vini ansanm avèk sa, ki se yon lanp UV, kòmsi pou seche jèl la. Yeah. Donk, m pa oblije fin mete cutex lan epi tou pou m ap, oubyen pou m ap tann li sèch, pou timoun ap kriye pou m pa ka pran, ah. Non, m tou gon on lanp UV, du moman ke m fin met cutex lan, m tou mete l anba lanp lan, li fè on minit epi li sèch. Donk, apre sa, m ka regle tout afè m san pwoblèm. Answit, li vin avèk kit zong sa ki gen, li gen tape pou fè design. Ya, pou fè design tras nan zong nan. Sa se pou mete nan fant zòtèy ou pou mete, pou dekole zòtèy ou pou mete cutex la. Li vin avèk yon ti bwòs pou foubi zong ou. Sa se chablon pou mete nan zong nan pou fè jèl la. Ya, sa se chablon. Donk, m gen yon chablon kare. Donk, chablon kare a, ou ka ba l fòm ou vle. Si se te yon chablon, atann cheri, oval oubyen, brèf, m pa twò konn non yo. Chablon kare a, li vrèman bon paske ou ka ba li fòm ou vle. Answit, li vini avèk pens sa pou mete piyè sou zong nan, lè w ap fè design bagay sa yo. Epi men piyè yo. Kòman yo rele bagay sa yo? E pa piyè, non. Gon jan yo rele yo, brèf, m pa konnen. Ya. Bon, m eseye wè si, vwala. Pou mete sou zong nan, pou fè design bagay sa yo. Epi, sa se, li vin avèk yon lwil pou kitikil, kòmsi pou repouse kitikil yo, paske w konnen lè w ap fè zong, baby, attends ma chérie, attends. Paske w konnen lè w ap fè zong an jèl, kòmsi li pa sipoze, depi l rive, depi, fò tout kitikil yo soti nèt, fò tout po mòt yo soti, paske si jèl la tonbe sou po w, li p ap rete, paske dlo pral rantre anba l, van pral rantre anba l, donk, kantite li pral kase, kantite tan pou l ta fò la, li p ap fò li. E si l kase tou, li ka leve avèk zong ou. Donk, li ekstrèmeman enpòtan ke ou retire tout po mòt, tout kitikil anvan ou mete l. Donk, yo voye kit la avèk yon lwil pou kitikil. Answit, sa ki genyen ladan l ankò, li gen yon, li gen lim, li gen gwo lim sa, sa e lim pou limen zong nan, pou limen zong nan, paske ou pa ka mete jèl la sou zong swa, donk fò limen zong ou anvan. Epi li vini ansanm avèk, vwala, li vini avèk penso pou mete jèl la sou zong nan. Li vini avèk yon repous kitikil, kòmsi pou repouse kitikil yo. Vwala. Epi li vini ansanm avèk yon lòt lim, sa e lim pou limen zong an jèl la, pou limen fo zong nan menm. Sa m te montre nou talè a, se pou limen zong pa w, anvan w mete jèl la sou li. Sa li menm se pou limen zong nan, paske li pi di, yo pa menm ditou, sa sankou yon eponj, epi li swa, alòske sa pi grenn, wè, epi li pi di. Donk sa se pou limen fo zong nan, epi sa se pou limen bon zong nan. Donk vrèman, vwala tout sa ki gen nan kit la. Donk, m pa bezwen di nou ke m pa regrèt m te achte l ditou. M pa regrèt ditou ke m te achte l, paske se tankou m te gen yon studio a lakay mwen. Il suffit ke m konnen kisa pou m fè egzakteman, so m pa bezwen al nan studio. Epi, menm si kòmsi m te ka soti, m gen enpresyon m t ap achte l kanmenm. Paske, pou fè zong an jèl isit, fò w gen antre 30 a 35 dola. Imajine w chak mwa w ap fè zong ou, chak mwa w gon 35 dola pou w ap bay. Really? Donk, ou wè pa wè m t ap toujou achte l. E sa k fè m pa regrèt ditou, ditou ke mwen achte l. M panse m ka fè yon videyo pou montre nou kòman m fè zong mwen an jèl. Brèf, m ap panse sou sa. Ok, epi dezyèm bagay ke mwen achte ke m vrèman, vrèman satisfè de li. Bébé, qu'est-ce que tu fais? Oh, gon bagay ki te nan jèl la, ki te nan kit la, m pa montre nou, se jèl la li menm an swa. Donk, yo voye l avèk yon ti bokal jèl. Vwala. Donk, wè. Vwala. Li gen 2 bagay sou li. Sa m poko sèvi avè l ditou paske m te gentan gen yon lòt jèl ke m t achte apa. E ke lè, paske m te panse yo te voye kit lan, m pa t gade kòmsi si l gen jèl ladan, donk m te achte yon lòt jèl apa. Sa vin fè, sa ki nan kit lan, m poko sèvi avè l. Donk, dezyèm bagay ke mwen achte ke m vrèman, vrèman satisfè de li, se tablo sa yo n ap gade la. E ya nou gen dwa di, bon, c'est juste un tableau. Mais pour moi encore, ce n'est pas juste un tableau. Paske m renmen kòmsi lè m nan yon pyès, pou gen yon bagay ki, kòman m te ka di sa, ki pèsonèl, lè m gen yon bagay ki, anfèt, lakay mwen, m renmen kòmsi lè m nan yon pyès pou gen yon bagay ki pèsonèl nan pyès la, kòmsi gen yon bagay ki ka kalme w nan pyès la, kòmsi, kòman m ta ka esplike sa? Kòmsi ou kòmsi ou santi gen yon bagay ki bay pyès lan vi, ou wè sa m di w lan? E flè sa kòmsi plant sa, pa plant, tablo sa yo kòmsi ki gen flè sa ladann nan, kòmsi chak lè m antre nan chanm nan e ke m tonbe sou yo, si m te an kòlè, se pa ke kòlè lan tonbe blip non, kòmsi li tou ale non, men li gen yon efè relaksan sou mwen, donk m renmen kòmsi lè m antre nan chanm nan pou je m tonbe sou yo, epi m renmen tou kòmsi lè w antre nan yon pyès, kòmsi lè w rantre nan yon pyès gen yon bagay ki pèsonèl nan chanm nan, gen yon bagay ki, brèf, nou konprann sa m vle di an. Lè m deyò a, m dakò, m gen tout pwoblèm, m gen tout strès nan kò m, men m vle kòmsi lè m rantre nan chanm nan, pou m santi m rale yon souf, ou konprann, kòmsi pou m santi m byen, pou m santi se pa menm bagay ak lè m deyò a, oubyen se pa menm bagay avèk lè m nan lòt pyès nan kay la. Donk m fè an sòt kòmsi tout sa m konnen ki ka relakse m oubyen ki ka relakse timoun yo, se sa k fè kòmsi n ap wè nan chanm mwen, m gen bagay tankou chanm timoun piti m gen. M gen 2 timoun nan chanm nan, donk m oblije mete yo, paske fò yo lè yo rantre nan chanm nan, gon bagay ki fè yo souri, gon bagay ki fè yo kontan. Premye ti fi m nan renmen papiyon anpil, donk se sa k fè nou wè kòmsi dèyè a la, m mete papiyon, papiyon, tout kat mi kay la, tout kat mi chanm nan gen papiyon ladan. Donk, kòmsi se, kòmsi lè yo rantre nan chanm nan pou yo santi yo yon lòt jan, pou gon bagay ki fè yo souri, pou gon bagay ki fè yo kontan. Donk, m pa, si deyò a yo kriye, y ap plede kriye, oubyen si deyò a yo gon pwoblèm, m vle lè yo rantre nan chanm nan pou yo santi yo alèz, pou yo santi se, brèf, nou konprann sa m vle di a. Donk, vwala, se tout sa m te pote pou nou nan ti videyo jodi a. M espere nou te enjoy li. Bebe chita bò kote m nan la, l ap gade kamera tou. Li twò kout, li pa ka parèt. Donk, sur ce, pa bliye, si w te renmen videyo a, pa bliye ba li yon like. E si w poko abone a chanèl la, sonje fè sa. Sur ce, m ap di nou bye bye. À la prochaine pou yon lòt ti videyo.